Mesye dam, bonswa, byenvni sou VTA tout kote. Nou twouve n nan pwent chan aviyasyon vil Pòdepè. E chan daviyasyon se espas dan le tan ki te rezève pou avyon li menm desann ladan l. Se te yon èpòt, nou pa kapab di èpòt entènasyonal, men se te yon èpòt e ke avyon te konn desann ladan l. Jodi an, lameri Pòdepè epi delegasyon Nòdwès deside fè lansman dè travo ladan l jis pou kapab reyamenaje espas la selon enfòmasyon yo pou kapab rann pis la li menm avyon desann ladan l. N ap raple w ke Daprè enfòmasyon ke n genyen, genyen 1 milyon 500 mil goud ki disponib pou travay sa yo. Delege depatmantal la ki se mesye Rock Exeus ki prezan sou pis la, nou pral pale avè l toutalè pou l kab di nou de kwa il en est de pwojè sa e konbyen tan pwojè sa li menm li pral dire. Nou nan pwent chan, n ap raple w chan ki nan on eta ekstrèmeman deplorab. Delege Rock, ki relasyon w genyen avèk sektè prive a? M konnen ki se yon aktè enpòtan sou depatman an, kòm ou fèk enstale kòm delege, ki relasyon w genyen avèk sektè sa a? Bon, jiskaprezan, mwen menm antanke nouvo delege depatmantal di Nòdwès, mwen menm mwen nan faz dobsèvasyon. Mwen genyen pou m al jwenn tout aktè yo. Mwen genyen pou m al jwenn tout sektè yo. Men sa pa ka fèt nan yon ti bout tan. Cela s'explique ke m dwe pran ti tan konprann sa k ap pase anndan metwopòl la avan ke m aji. E nou konnen etan de kowòdonatè ki gen pou mete kontwòl sou sèvis piblik yo, ou fèk vini, kòman ou wè sèvis piblik yo, yo menm y ap mache nan vil Pòdepè? Antanke reprezantan de l'exécutif, antanke administratè sivil, konsta ke m fè, sèvis yo ap mache trè trè bwate. Mwen genyen yon grand rankont pou m fè, pou m brase lide avèk tout direktè depatmantal yo, avèk sosyete sivil yo, avèk tout ONG ki genyen nan depatman an, Boryal la, pou nou wè sa k ka chanje, sa k merite chanje, pou nou chanje yo ansanm. Etanke nouvo delege, se premye gwo inisyativ nou pran pou kapab reyamenaje espas sa ki se pis daterisaj la. E konbyen kòb pwojè sa li menm l ap koute? Gon rimè de 1 milyon 500 mil goud ki disponib pou pwojè sa a. Kisa w ka di n sou sa? E konbyen tan pwojè sa a li menm l ap dire? Lajan an pa disponib. Se avèk les moyens du bord, avèk les moyens de fortune ke nou antame travay sa yo jounen jodi a. Se yon pis daterisaj de fortune ke n ap eseye mete nan Pòdepè jounen jodi a. Paske mwen te di, m te di nou, nou bezwen yon pis a karaktè imanitè pou avyon, elikoptè kapab desann sou li. Paske si gen yon moun ki atenn de yon maladi ke lopital nan Pòdepè oubyen lopital nan rejyon an pa kapab fè anyen pou yo, fò nou gen yon mwayen si pou nou transpòte moun sa a nan yon lopital de referans, nan yon pli gran lopital ke lopital k ap desèvi Nòdwès yo. Panse gouvènman Alix Fils-Aimé a ke w reprezante, èske demach sa yo ou pral pote doleyans e travay sa a pou yo kapab dekese lajan pou ede n reyalize pwojè sa a ki se yon pwojè ki ekstrèmeman enpòtan? Bon, gen 2 pwen esansyèl nan nominasyon Rock Exeus kòm delege depatemantal nan Nòdwès, se twouve yon mwayen pou eleksyon fèt anndan depateman an nan lane 2026. E dezyèmman, eseye gade. kòman nou ka konbat ensekirite a. Men mwen pa kapab rete sou 2 gwo plan sa yo, 2 pwojè sa yo, fò m ale pli lwen. Cela s'explique, m ap pran pwojè yo etap pa etap, youn aprè youn. Paske tout est prioritaire dans le Nord-Ouest. Tout est prioritaire à Port-de-Paix. Men nou p ap ka fè tout ansanm, se youn aprè lòt, n ap gade kòman nou ka manyen yo, rezilta ke n ap tann yo, pou nou ka rive jwenn de bon rezilta. E dènye kesyon, e kesyon ap gen 2 volè ladan l. Nou remake gen anpil garaj sou chan an, e travay yo kòmanse nan pwent chan an, yo pa leve garaj yo, epi pati ki nan sitiyasyon pi difisil, ki pi mal yo, se pa la travay yo kòmanse. Paske nan tèt chan anlè a, e li ekstrèmeman, nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, e èske ou menm kòm nouvo delege, ou wè eta pwent chan anlè a, e nou twouve w nan pwent chan la? Ayisyen se lè yo wè, yo kwè. Sa vle di, pou n te vin travay sou chan an, nouvèl sa a kòmanse disemine, sa gen 15 jou de sela. Men, moun yo pa t janm kwè. Se jodi a yo kwè vrèman ke gen yon travay serye k ap fèt sou chan an. Ou konnen kèlkeswa travay la, ou pa ka kòmanse l an aval. Se an amon pou w kòmanse l. Sa vle di se nan tèt la ke nou kòmanse l. Men nou genyen pou nou manyen tout chan an nèt an jeneral.